Jounen jedi 20 jiyè 2023, n ap resevwa nan Radyo Preferans FM madam sa a ki vini a 2 timoun, 2 ti bebe. Yon matlòt li vin depoze ti bebe yo lakay li e matlòt la sòti pou goumen avèk li. Li vin nan pale pale w. Non pa w madam? Non pa m se Lambert Rosemita. Pandan m kouche lakay mwen, anpitou m tande yon moun deyò a, mari m gen 4 pitit. Mari m renmen avèk yon dam ki rele Lancy Pompilus, mwen menm non pa m se Lambert Rosemita. Lancy Pompilus, m anfème kay nan Regal. Lancy Pompilus enpeche m dòmi nan kay la parapò ke mari l ansanm avè m. Mwen kite kay la, m al anfème kay Ti Ginen. Li vini avèk kaye sak li vin kouche atè devan pòt mwen, l anpeche m viv. Mwen ansent yon pitit pou mesye a. Li di l ap tiye m a tout pitit la. Pou Adley Bistrèt. Li di l ap touye m a tout pitit la. Mwen pran jenou m chak jou m nan jèn, Bondye fè m reyisi pitit la e bon. Men li nan men m la. Bèl timoun sa? Wi, Douley Bistrèt. Kounye a la, manzè di l ap touye m a tout pitit la, m pran jenou m, Bondye ban m pitit mwen. Sa vin rete, mesye a anfème kay Ti Ginen mwen, manzè vini a tout dra l vin kouche devan lakay mwen. E mwen menm, mwen di sa yon twazyèm fwa, Lancy Pompilus pa ka fè m kite Adley. Volonte pa m ap fè m kite Adley. Adley ap fè m yon bagay mal, m ap kite Adley. M ka fè Adley Bistrèt yon bagay ki mal, m ap kite Adley. Presyon Lancy pap fè m kite Adley. Lancy ban m 3 mwa prizon pou Adley Bistrèt. M lage, mwen ansent, mwen fè pitit mwen. Lancy Pompilus pa marye a Adley. Lambert Rosemita pa marye a Adley. Adley genyen 3 pitit a Lancy Pompilus, li gen yon sèl pitit avè m. Adley ban m manje. Adley bay Lancy Pompilus manje. M mande sekou, m mande sipò. M mande m pa ka sipòte ankò paske Lancy ban m lavi enposib. Lancy ale tout kote pou mwen pou l touye m e Bondye k fè m la a tout pitit mwen. M mande sipò pou Lancy Pompilus. M mande sekou. Men jodi. Kote pitit Nancy a menm? Men pitit Lancy a. Men li nan men m. Men pitit la. Se pitit sa vin depoze ba ou an? 3 timoun li pote. Li pote Chakò, Bistrèt, ban mwen. Li pote Chesny, Wildine, ban mwen lakay mwen. Li pote, m pa konn non pitit sa byen, li pote l ban mwen. Mwen vini nan radyo pale pale m. Ou vin nan radyo Preferans FM, 107.5 FM Stereo, vin nan jounal Ti Tèt Zen. Mwen vini nan radyo Preferans FM, paske mwen s on manman pitit tou, mwen gen 3 pitit. Mwen gen yon sèl pitit a Adley, m gen 3 pitit, m gen 22 zan. Mwen pa fè pitit la anyen, men pitit la w ap gade l si w wè l sal, se manman an ki fonse nan kòlèt mwen. Paske Adley Bistrèt pote 2 grenn chèz fè m kado, li di se chèz bèlmè l, manman an s on visye l ye, l ap kriye pou bagay bèlmè. Li pote 2 grenn chèz, nèg la pot 2 grenn chèz la ban mwen, li mete men nan kòlèt mwen pou chèz la. E pa pou pitit la non! Li goumen avè m pou vye grenn chèz la malere a pot ban mwen an, li mete men nan kòlèt mwen, mwen vin remèt pitit la nan radyo Preferans FM, men pitit la. Li, si w wè l ta yon ti jan sal, se lè manman an mete men nan kòlèt mwen, mwen kenbe yo a yon sèl men, mwen kenbe manman an nan kòlèt, pou manman an pa tire kou sou mwen, timoun yo, m lage pa m nan atè, pa l la yo vin pran nan men m. Sa k fè m pa lage pa l la atè pou l pa di m frape pitit nèg la atè, paske m renmen nèg la, M pap janm fè pitit nèg la pase mizè. Men pitit la m vini nan radyo Preferans FM mwen vin remèt pitit la. Ok. Kote mari w lan? Mari m nan se 2 kote li rete. Li anfème kay pou mwen Chabann. Manman fi a gen apateman, manman fi a rele madan Manno, yon manbo Kwamati. Manman fi a gen apateman, nèg la Kwamati ansanm avèk Ki nèg? Ki nèg? Adley Bistrèt. Mari m, li Kwamati ansanm a fi a, gen de pafwa li Chabann. Wozlò. Ansanm a Lancy Pompilus, li konn dòmi Kwamati, gen de pafwa li dòmi lakay mwen. Kòmsi pou m ta di w, nèg la gen de fwaye, li jere nou toulede. Gen de pafwa li dòmi lakay mwen, gen de pafwa li dòmi ka lòt fi a tou. Ka Lancy Pompilus. Ok, sa k pran Nancy Pompilus sa? Se yon jalouzi? Lancy di si e pou nèg sa li mèt mouri li pa nwi pou l mouri parapò li di nèg sa li ba li lage l nan li menm li di li menm li lage nèg la nan prizon konbyen fwa nèg la sou rezidans nèg la gen pou l pati nèg la fi a kite mari Adley Bistrèt la? Wi li gen pou l pati Lancy kite yon nèg ki te rele Tigo pou l ka avèt Adley. Li ban m 3 mwa prizon pou Adley, li di mwen menm, kanta mwen menm se lè m nan sèkèy la pou m Adley. E m. E, e, sa k te la avan? Lancy Popilis ki te la avan. Men nan ki sans Lancy Popilis te la avan, mwen menm mwen te genyen 2 pitit. Nan sans mwen di mwen te gen 2 pitit la, papa 2 timoun mwen yo se vakabon yo ye. Manman m achte tè nan men madan Manno a. E Lancy a se pitit madan Manno. Kwa Mati, manman m achte, m kwè yon 2 santyèm tè nan men madan Manno a, se yon moun ki te gen byen. Kounye a la, pandan m Kwa Mati, m ap pase fè ti va e vyen, Adley a wè m, li rele m, li ap pale avè m. Kounye a lè l ap pale avè m, mwen menm mwen pa t gen moun ki t ap ede m avèk timoun yo. Lè l vin ap pale avè m, mwen se yon malerèz. M wè nèg la ka m ka defann 50 goud mwen nan men l. Mwen dakò, m di nèg la m pa nwi pou m zanmi avè l, nèg la vin wè m bon pou li, nèg la poste. Kounye a lè nèg la vin poste avè m, manzè pa gen tan pou l fè manje bay nèg la pou l fè anyen pou li, se nan dans li ye, anba perestil kout tanbou. Kounye a la mwen menm, nèg la, manman m vin mete m. W ap byen jere Adley a. A, m ba li ti manje li. Kòmsi pou m pa di w, rad li te lakay mwen, tèlman manzè fè tenten, m remèt misye rad li, sèlman li toujou vin dòmi lakay mwen, m toujou fè manje pou li, nou toujou enjoy nou, pase tout bèl moman nou ansanm. Ou pran l pou bon jesyon? M pa, m pran l pou jesyon, men m renmen l tou. Pa rapò ke. Non, non, pran l nan men lòt la pou bon jesyon, lòt la pa konn jere gason. Paske l pa gen tan pou sa, tout tan s anba perestil. Ou konprann, mwen menm, mwen s on malerèz, m konprann moun ki fè m byen, paske m te nan prizon, Manman m depanse kòb li lage m, fanmi m depanse, misye depanse tou. Paske m fè 3 mwa prizon, misye vin tounen yon i. Tèlman l ap depanse pote manje ban mwen chak jou, achte bwè ban mwen, fè demach pou mwen. E sa k fè kòmsi m ba li valè pa l li merite.